Ok. Nòmalman, m vle fè nou konnen ke mwen menm n ap gade la, non pa m se Pierre Johnny Radumès, kote ke depi fevriye 2013 ke m gen yon rechèch ke m t ap fè sou 3 bagay. Du point de vue social, du point de vue politique, du point de vue religieuse, povrete Ayiti. Jodi a, m pral pataje avèk nou sou pwen de vi relijyez la. Kòman relijyon an li menm li kontribye nan povrete Ayiti. Nou kapab di klèman ke blan an li menm, se li menm ki pote relijyon ban nou an Ayiti. Ok? Blan an li menm li ban nou relijyon, li pran lasyans. W ap wè yon ti Ayisyen ki nan, yon jèn Ayisyen, li genyen 2 bagay. Swa li nan peristil wougan an l ap danse lwa, oubyen li nan legliz lan l ap manifeste, li gen don, l ap pale plizyè lang, Sentespri desann sou li, se sa. Poutan, yon ti blan, yon jèn blan, lè m di blan an, tout moun konprann se ki nasyon m vle pale, kisa l fè li menm? Li menm, se devan òdinatè l li chita, se nan laboratwa li ye, mikwoskòp li ki devan zye l, l ap fè rechèch. L ap gade sa de ansyen moun te fè, li menm pou l fè yo tou. Oubyen pou l amelyore kondisyon, oubyen pou l al korije erè moun sa yo te fè a. Pou l kapab fè yon bagay ki pi bon toujou. E se si jèn blan yo, yo menm, yo ap etidye de pwoblèm ke peyi yo oubyen ke anviwònman yo ladann nan ap fè fas avèk li, pou yo wè kisa yo ka bay kòm solisyon a pwoblèm sa. Men nou menm Ayisyen, se legliz la nou chita, n ap priye. M a pale pi byen pou tout moun ka konprann ke blan an li menm, li al legliz o aza la semèn. Men se sèlman lè dimanch, depi dimanch lan rive, blan an al legliz. Men an Ayiti, jèn ayisyen yo oubyen ayisyen an swa y al legliz 7 jou sou 7, 24 sou 24. Y al nan sèvis nan maten, priyè matinal, y ale lè midi, y ale lè swa, y al nan jèn 6 zè di maten pou 6 zè di swa, y al nan vèy de nwi 10 zè pou 6 zè di maten. Tou sa, yo bay tout tan yo nan legliz la. Men, yo pa gen tan pou yo chita lakay yo, pou yo reflechi a de pwoblèm ke anviwònman yo ladan l lan ap fè fas, e pou yo chèche konnen kòman yo ka jwenn de solisyon. Youn nan bagay m vle fè nou konprann, majorite bagay nou wè n ap sèvi tankou telefòn, men gras a telefòn, m jwenn telefòn m ka fè yon videyo pou m pataje avi pa m. Men, se pa de bagay se nan monn envizib yo sòti non, jan moun legliz yo renmen di l. Men se chita ke moun sa yo chita, blan an, yo reflechi pou yo wè pwoblèm, pou yo chèche bay solisyon. Pou yo wè nesesite pou yo bay solisyon. Oke? Yo wè lontan, m sonje lontan lè m te timoun, se yon kasèt, lè w gen yon moun ki Etazini pou l voye yon vwa pou ou. Tout moun al chita devan kasèt la ap koute si tonton ap salye entèl, l ap salye entèl. Men koulye a, ak yon telefòn via WhatsApp, ou ka wè moun nan, oubyen Messenger. Men se blan, se nesesite al wè l chèche bay solisyon. Sa vle di, legliz li menm, se pa solisyon l ba ou. Pastè a preche w la rezinyasyon. Li di w si w grangou, rete priye. Men blan an p ap janm grangou pou l rete ap priye. Non, paske l konnen priyè an, se pa priyè a k pral pot manje ba li, fò l chèche l. E menm Bib lan di ke, aide-toi, le ciel t'aidera. Sa vle di, ede tèt ou, Bondye ap ede w. Ou wè lè Moyiz te devan lamè wouj, Bondye te mande l sa w gen nan men w, li te di m gon baton. Epi kòman w ka konprann ou legliz, pastè a di w, wi, e priye pou Bondye ba w kle kay la. Ou pako menm gen tè, w ap mande kle kay. Ou pa nan travay, ou bezwen kle kay. A ki ou pral fè kay sa? W ap mande kle machin. A kisa ou pral achte machin nan? Tout sa yo, se de bagay kote ke yo fè nou espere yon dal choz ke nou p ap janm jwenn vre. Ok. E yo fè nou konprann ke menm si peyi m nan ap degrengole, lamizè ap fin avè l, menm si katye lakay mwen sal, menm si zòn kote m ye an pa apwopriye pou n viv, se pa sa ki enterese m. Yo di w isiba pa enterese yo, se syèl la ki enterese yo. Nou pa ale byen lwen pou di ke menm legliz lan fè w konnen ke gen de komès ou pa dwe fè si w se kretyen. Poutan, se kòb m ap fè, se kòb m bezwen pou m fonksyone, se vann m ap vann. Egzanp, yo di w pa ka vann alkòl. Si w se kretyen, ou pa dwe vann alkòl. Ou wè pwoblèm, ou wè konplèks, e relijyon an met lakay ou. Ok? Ò, li di w ke si w se kretyen, ou pa dwe travay nenpòt kote. Sa vle di ke si gen yon ougan ki gen yon antrepriz, se pou yon ougan antrepriz la ye, m pa dwe travay ladan l. Men poutan, se travay m ap travay. Travay se libète. Tout sa yo, e menm Bib lan di m dwe travay pou m manje. Men lè w al pase 7 jou, 7 jou sou 7 ou legliz, 24 sou 24 ou legliz, ou p ap jwenn tan pou chita lakay ou pou reflechi a de pwoblèm ke anviwònman w ladann nan ap fè fas e pou w pwopoze de solisyon. Lè w ap koute w tande pil nèg y ap pale w de yo, ou tande sesi, ou tande se lòt bò. Ti jèn nan ann Ayiti, kisa w konnen l fè? Chak jou l leve, se tande w tande l monte sou WhatsApp, ou tande l fè yon mesaj, li di w bon, l fè yon revelasyon la a, men sa Jezi di, men sa Jezi di, pataje l ak tout kontak ou. Oubyen l di w men yon zonbi, e moun sa se moun l ap mache manje, pataje l ak tout kontak ou. Tèlman nou pa gen anyen a fè. Poutan ke nou te ka sèvi de telefòn sa n genyen an pou n te konstwi de bagay, pou n te ini nou ansanm, pou n te pale plis. Imajine w byen, zansèt nou yo te goumen, yo te ban nou libète, poutan yo pa t gen mwayen jan yo te ka kominike jan nou ye jodi an la. Men nou menm nou jwenn opòtinite. Peyi nou ap degrengole. E gen sa k rele vodouyizan an tou. Vodouyizan an se yon lòt ankò. Vodouyizan an li menm li pa vle kite w avanse. Oke? Li pa vle kite w avanse. Si w ap avanse, l ap met pyèj sou wout ou, l ap ba w, menm nan nivo travay. Ou menm ki se yon pwofesyonèl, lè w al travay yon kote, lè w rive, ou tèlman pè travay la, paske w pa vle pou te gen yon bòs ki te gentan kòmanse l deja. Si bòs la kòmanse l deja, m garanti w, pa gen lòt bòs k ap vle monte sou travay sa. Poutan, aletranje pa gen tenten sa. Ou pa ka fè travay la ke yon lòt moun vin fè l. Men poutan gen bòs an Ayiti, e pa gen bòs, majorite bòs an Ayiti, depi yo te kòmanse yon bagay, se yo k pou fini l. Ou pa ka vin monte sou li, se lanmò ou vin achte. Ou wè kòman vodou an fè nou mal? Ok. E anplis, vodou an li menm, li mete yon lahèn nan kè nou, kote ke li fè nou gon anbisyon. Si ou gade ou wè m vin nan zòn nan, ou wè m kòmanse ap fè ti eksplwa, oubyen m gon ti biznis ki kòmanse ap mache, rapidman ou vin kraze l nan men m. Paske w di dat m te la, m potko fè sa, ou gentan fè sa. Vodou an fè nou anpil mal. E gen anpil moun tou k al priye legliz 24 sou 24, se vodou an ki fè ale, yo pè. Imajine w, minui, inè di maten, se raman pou yon Ayisyen pran lari. Paske li pè, li gen yon bagay li pè, poutan pèsonn pa konn sa l pè a, poutan blan an nan lari nenpòt ki lè, sèl vòlè l pè. Men nou menm nou gen, nou tèl, nou pè vòlè, nou pè yon bagay m tande yo rele lougawou, nou chaje pwoblèm. Mezanmi, legliz, ann sispann mande moun yo pou yo reziye yo lè grangou a mòde yo, pou se priye yo priye. Mande moun yo pou yo chèche travay pito, mache depoze CV, mande travay, fè komès, fè biznis. Se raman ou tande yon pastè ta kanpe pou l di yon madanm, bon, si w lakay lè w wè mari a jodi a mwa a li touche kòb la gra nan men l, li ba w lajan pou al fè pwovizyon achte yon ti sak diri, ke w pran 2 mamit ladan l, ou mete l nan yon ti bagay, ou mete l deyò a pou vann a moun k ap pase, lè l fini ou gentan achte 2 ankò, ou mete, annatandan w ap gentan bwase yon ti kòb. Non, li pa konsa. Se koute w tande pastè a di w konsa ke Bondye di fò w pote mwatye, fò w pote nan richès ou yo vin bay legliz. Oubyen fò w pote pou Bondye, yo di w sa w bay nan ofrann ou bay li pou Jezi, poutan Jezi pa imen. Sa vle di Jezi tout lò, tout richès deja pou li, m pa bezwen ba l nan sa m genyen an ankò. Vodouyizan yo fè nou mal, legliz fè nou mal. Mèsi, se te John. Si w gen kesyon w ap jwenn plis toujou paske gen anpil bagay m te ka di akoz de videyo a m pa gentan di yo. Ok. Legliz fè nou konplekse. Ah, bon. Ok, se te zanmi w lan, John. Ciao. Yon lòt ribrik konsènan politik oubyen sosyal. Dakò. Mèsi.